avèk deklarasyon Moïse Jean Charles semèn sa. Men, bon, ou pa vle pale dè Etazini, m pa gen pwoblèm avè w, men. Bon, koute, se yon fason pou m di w. Ban m di le Core Group, paske m anvi poze w kesyon sa. Men vas-y, vas-y. Èske les hommes d'affaires de ce pays, sa ki ap mande depa Jovenel yo, e tout òm politik ki bò kote yo, èske yo ka fè fas a Core Group la? Si vrèman Core Group la kanpe dèyè pozisyon l pou l kenbe Jovenel. Nous avons fait face à l'armée de Rochambeau et de Leclerc et de Napoléon Bonaparte. Nous étions en 1803. Eh bien alors, et alors, et en fait, c'était encore plus grave. Nous étions un pays esclave et il n'y avait encore aucun pays noir qui sortait de l'esclavage. À l'époque, nou te ini. Nou te, eh men, voilà. À l'époque, nou pa t gen yon pakèt nan nou ki te gen pitit nou ki t ap viv an Frans, ki te wè avni nou konsa. Non, m pa kwè, au contraire. Parmi les leaders, bien sûr. Au contraire, au contraire. Le fait que genyen près de 1 million d'Haïtiens k ap viv an Repiblik, Ozetazini, k ap viv an Repiblik Dominikèn, nou ka fè presyon, yo menm yo ka fè presyon sou gouvènman kote yo ye a, paske yo gen dwa de vòt. Èske Dessalines te gen byen an Frans? Et non, je ne crois pas que c'est ça l'affaire. Le mot que je veux dire, c'est que, un, l'union fait la force. Deux, lè yon pèp vle yon bagay, li jwenn li. Mandela a attendu 29 ans en prison pour avoir la libération de la fin de l'apartheid. Kagame a attendu la fin du génocide dans lequel li te menm petèt jwe yon wòl pour donner au Rwanda aujourd'hui la perle de l'Afrique. Aujourd'hui, il faut une renaissance pour Haïti, pour redonner à Haïti la perle des Antilles. Doktè Boulos, anvan menm ke m vini sou Moïse Jean Charles, ban m mande w, lè w ou se yon antreprenè, ou genyen antrepriz, m sonje 6, 7 jiyè, kisa w te viv avèk Delimat yo, lè w ap gade manifestan yo ki ap kraze, brize biznis moun, sa di w kisa? Non, je suis contre la violence. Je suis contre la violence, mais il y a une limite de ce qu'on peut faire. Mais je ne suis pas d'accord qu'aucun homme, aucune femme en Haïti vive ce que j'ai vécu le 6, 7 juillet. Je ne voudrais pas ça. Et c'est pour ça que le plus tôt possible, le responsable, ce n'est pas la population qui brise, parce qu'elle n'a rien à perdre. Ce qu'on ne comprend pas, cette population n'a rien à perdre. Le responsable des violences qui se font aujourd'hui s'appelle Jovenel Moïse. Il n'y en a pas deux. Nan ki pwen nou ye ak mobilizasyon an? Bon. E pa mwen k ap fè mobilizasyon. Men ou fè pati. Ok, m fè pati, men e pa mwen sèl k ap fè. Ou fè pati de moun k ap fè mobilizasyon. Non, écoutez, la mobilisation ne s'arrêtera pas. La mobilisation ne s'arrêtera pas. Ok. Men m wè Pòtoprens plizoumwen kalm, menm si nan vil de pwovens yo m aprann ke gen. Poutèt 24 è a? Non, men ekoute. Men ou tande sa k fèt yè tou. Non, men. Non, ou tande represyon polisyè la k fèt. Mwen tande sa k ap fèt tou nan vil de pwovens yo jiska mentnan, malgre Pòtoprens li poze. Men Pòtoprens, bon. Non, la mobilisation. Men la, nou rete ke basyon an se Pòtoprens. La mobilisation va continuer malgré la répression policière. E m ap adrese m a direktè jeneral polis nasyonal la. Ayisyen menm jan avè nou li ye. C'est un officier, se yon moun ki gon fòmasyon. M pa kwè se sa l vle pou tèt li jodi a, pou lapolis ap tire sou manifestan. Paske le droit de manifester est un droit de la démocratie, c'est un droit acquis par les batailles successives qui se sont faites depuis le départ de Duvalier. La Constitution de 87 consacre cette liberté de manifester. Al tann manifestan depi anba vyadik la pou ap asasinen yo, ce n'est pas acceptable. Et c'est la naissance, c'est comme ça que naissent les dictatures sanglantes. E Jovenel panse l ka mete yon diktati sanglant nan peyi a, li pa ka mete l. E pa gen anyen k ap fè nou pè. N ap, kèlkeswa presyon y ap fè sou nou, on n'aura pas peur. Vrèman, se dènyè kesyon pou n fini dyaloge sa. Wi, Jean Charles. Wi. C'est un opposant comme vous. Wi. Di semèn sa, nan entèvyou ke l genyen atravè yon medya, el di ke Doktè Reginald Boulos, Youri Latortue, se 2 moun nan mouvman an k ap fèt la pou yo siveye. Se an kreyòl. Bon, èske l site non m? Wi, l site Doktè Reginald Boulos. Ah bon, m pa t tande deklarasyon sa. Youri Latortue. Bon, m pa t tande deklarasyon sa. Jean Charles di l pa fè nou konfyans. Bon, mwen menm, mwen tande deklarasyon Jean Charles. E si w gade reyaksyon k fèt sou rezo sosyo yo an jeneral e nan pèp la, se li y ap siveye. Paske chak fwa mobilizasyon an prèske pou rive, m wè Moïse Jean Charles fè yon aksyon ki dwòl. Ane dènyè, Moïse Jean Charles parèt avèk yon drapo nwa e wouj ki kraze mobilizasyon an. Le 9 jen, la vèy di 9 jen, Moïse Jean Charles anonse yon chanjman dan pakou la ki kraze manifestasyon 9 jen an. Jodi a la, pandan n ap manifeste la, lòt jou m tande yon pawòl ke misye ap di, m oblije al mande ki moun k ap pale, paske m te konprann se Libéris ki t ap pale. Pou sa m tande l ap di, m te konprann se Libéris k ap pale. Donk, èske jodi a, Moïse Jean Charles vin pòtpawòl Jovenel Moïse? Se yon sèl bagay m ap di kamarad Moïse, nou nan yon menm konba pou n chanje sistèm lan. Pa bay enpresyon, paske se enpresyon l ap bay jodi a. Pa bay enpresyon w ap dekòde pandan n ap kòde. Ou fè pati de moun ki kwè ke Moïse Jean Charles, malgre konba ke li montre ke l ap mennen, li ta gen lòt konba l ap mennen sou kote? M pa gen, m pa pral kòmante sou sa, sou lòt pati. M di w, men sa pèsepsyon jodi a genyen. Mwen menm, mwen li tout rezo sosyo yo. Les commentaires sur la déclaration de Moïse Jean Charles sur les réseaux sociaux sont extrêmement négatifs. E anndan kan Moïse Jean Charles jodi a, gen militan k ap poze tèt yo kesyon. C'est quoi? C'est quoi le but? C'est quoi le but d'attaquer aujourd'hui des hommes avec lesquels e gon batay? Pral gen pou l gen eleksyon. Twazyèm vwa pral nan eleksyon. AA pral nan eleksyon. Pitit Desalin nan eleksyon. Lè sa w gen dwa di sa w vle. Paske se yon konba. Twazyèm vwa pral nan eleksyon avèk Doktè Boulos. Non, non, je suis candidat à la candidature. Lorsque le parti m'aura choisi. Ben, nou si, prèske si ke le parti sa, se sa, se ap chwazi Doktè Boulos. Non, sa vle di ou gen anpil konfyans nan mwen menm. Merci beaucoup. Doktè Boulos, mèsi. Se te yon plezi pou n te dyaloge avè w jodi a. Fò n fè yon lòt emisyon. Lè sa nou pral pale, jisteman, kandidati w, kandida a ta kandidati w la. Dakò. Lè sa n ap gen pou n rete plis sou sa, men jodi a n te vle wè kriz la k ap travèse peyi a. Bon, an fèt, pou èt onèt, mèsi bokou. E se sa m ta renmen, pou n kapab pale du futur. C'est quoi la troisième voie? C'est quoi la mission de la troisième voie? C'est quoi les idéaux de la troisième voie? Le manifeste, le projet de société? Se sa m ta plis renmen pale. Ce sera pour notre numéro de Dialoguer. Se te Doktè Réginald Boulos, ban m di se te òm politik Réginald Boulos avè l ke nou t ap diskite. Mèsi tout moun. Aktè konsa k ap mande Jovenel ale, sa di nou kisa? Bon, sa di nou ke nou manke pran desten nou an men. Pou n ap tann peyi Dayiti, yon bon pati peyi Dayiti, ap tann pou ke Ameriken di nou ki lè Jovenel ka ale. Bon, dabò, ban m korije yon ti bagay. De sa m li de rankont lan, yo pa di yo pa dakò Jovenel ale, yo di ke si pou Jovenel ale, se nan dyalòg pou l soti. W ap dakò avè m se diplomat k ap pale? Non, bon, koute, men mwen menm m ap pran diplomat lan o mo. M pare pou m chita m al negosye ak Jovenel pou l remèt mwen demisyon l. M pa gen pwoblèm ak sa. Mwen menm m pa gen pwoblèm ke m al nan yon negosyasyon depi m konnen ke m konn sa m pral chèche a, e depi m pa jwenn li, negosyasyon kanpe. E mobilizasyon rekòmanse. Sètadi ke si Jovenel di jodi a la, paske le problème c'est que le discours de Jovenel n'est pas approprié. Jovenel vini, l fè yon diskou a 2 zè di maten, diskou chanpwèl, l ap tann, li mete yon pèp ap tann li depi 7 è di swa. Dabò, c'est un manque de respect pou popilasyon an. E di se kòmsi w se yon yennafè, li menm li gen lòt bagay l ap okipe. Epi, kisa l ofri nou? Yon gouvènman dinite. Nou pa dèyè djòb. Nou pa bezwen djòb, ni premye minis, ni minis. Nou pa dèyè djòb. Nou dèyè yon chanjman sistèm. Si Jovenel te di 3 bagay, m panse li t ap kalme peyi a. Premye bagay pou Jovenel te di, se ke kòm prezidan de la Repiblik, il est le premier responsable de la situation d'Haïti aujourd'hui. Sa se tout ce qui se fait dans tous les pays du monde et de président responsable. Non, li pa di sa. Li pa di l responsab. Li dakò ke gen pwoblèm. Non, men il doit assumer la responsabilité. Dezyèm bagay pou l ka di a, se ke aucun sacrifice n'est trop grand pour ce pays. Il semblerait que li poko pare pou sa. Si l bay sa, e twazyèm bagay pou l di, se ke la négociation, tout est sur la table, inclus la possibilité de son mandat. Ann gade, e jis avan m al gade nan negosyasyon, posibilite pou l menm ta pèdi 1 an nan manda l, paske gen moun ki fè sa kòm pwopozisyon. Etazini, li gen pouvwa sou yon pakèt moun nan peyi a, ke l te òm dafè, M pa vle pale de Etazini, non. M pa enterese pale de Etazini. Poukisa? Se Ayisyen nou ye. Non, men, ekoute, li gen anpriz sou sa k ap fèt la. E wè, ou di, ou pale ke anpil moun fè pwopozisyon 1 an nan manda. Ou konnen se yon pwopozisyon ke m fè Jovenel fas a fas le 18 novanm a 9 è di swa. 18 novanm 2018? 18. Ok. A la fen de la journée du 18 novanm, ki te yon gwo manifestasyon. Ou sonje k vin bay peyi lòk 19, 20, 21, 22. M al kay prezidan Jovenel a ma demande. Di prezidan jodi a w ap pèdi manda w la. W ap pèdi chans pou fè yon bagay nan peyi a. Sois le président de la transition. Deklare tranzisyon ou menm, deklare konstitisyon, w ap fè yon nouvèl konstitisyon, asanble konstitiyant, dyalòg nasyonal. A la limit, m te menm di l voye paleman ale, paske paleman an pi enpopilè pase w. Sois un président d'éclat. Fè yon aksyon dekla. Men aksepte tou pou bay 1 an nan manda w. Li pa tande w? Non, li pa koute m. Li mande m ekri l pou li, m ekri l pou li. 2 semèn aprè, m tande Gabriel Fortuné k ap li yon WhatsApp m fè yon prezidan, yon WhatsApp, e pa menm yon papye ekri non, yon WhatsApp m fè yon prezidan sou Magik 9, epi l ap di, men kolon an bezwen voye esklav la ale. Voici la réponse que monsieur le président Jovenel Moïse, comme homme soi-disant responsable, a donnée à un citoyen qui lui a fait une proposition privée sur un WhatsApp. Ok. Donk, bon m mande w. Men jodi a, ou konn sa k rive? Se toujou pwoblèm ayisyen. M pral rakonte w de bagay. Nou akselere mouvman, nou di bon, ou pa. Non, nou pa akselere. Les hommes politiques veulent toujours donner ce qu'on leur demande, toujours un jour trop tard. Jodi a, m tande prezidan di l pare pou l bay 1 an. Men se two ta. Ah, li di l pare pou l bay 1 an. Se sa yo di m, m pa konnen. Men 1 an pa sifi. Non, men si se ou gen enfòmasyon, Doktè Boulos. Mwen di w se sa yo di m. M ap rapòte w rimè. M ap rapòte w rimè. Se pa prezidan ki di m. Men ou konn sa k rive? 1 an twò ta kounye a. 1 an twò ta. Ah, kounye a nou pa vle bay 1 an ankò? 1 an, non men, yon moun ki depi 1 an m te di l bay sa, jodi a la, pèp la p ap pran 1 an. Pèp la se demisyon imedyat yo mande. Men nou dakò ke si n ap mande pou ke nou. Bon, koute, lè m te ekri prezidan lèt la, lè m te m ekri lèt prezidan yon lèt le 6 jen, j'avais parlé de 90 jours. Sa vle di m te bay 90 jou pou n te kapab fè negosyasyon an. E m te di, m te esplisite sa nan lèt la. Derape yon, fasilite yon dyalòg ant Ayisyen pou nou jwenn yon solisyon antre nou, men ki enkli demisyon l nan 90 jou. 90 jou la rive, ou pa ka di m èske m ap retade ankò. Se ou k pèdi 90 jou, ou kòmanse yon negosyasyon, answit ou antre nan yon premye minis, e nome yon premye minis demisyonè, yon lòt premye minis. Jodi a m pa konn ki premye minis mwen genyen. Paske m poko janm tande wi Fritz William bay demisyon l. Anfèt, kiyès ki premye minis jodi a? M pa konnen. M pa kwè w konnen. M pa konnen. Men tu t'imagines? Tu t'imagines l'irresponsabilité? Ki kalite iresponsabilite sa vle di? Ke yon sitwayen ayisyen pa konn kiyès ki premye minis li? Paske gen 2 premye minis. Non, men gen yon pakèt nominasyon k ap fèt. Bon. Non, men gon lè prezidan ap rete avèk yon sèl minis. Jean-Michel Lapin, ankò yon fwa, premye minis par intérim. Wi, men koute, yo pran yon bann minis ki la, kòm li pa ka nonmen nouvo premye minis, yo voye 5 ou 6 ale, yo nonmen sa k rete yo AI sou lòt bagay, men gon lè yo pral voye, gon lè misye ap rete ak yon sèl minis. Paske l ap oblije, minis la ap oblije akimile AI sou tout ministè yo. Se, on joue avec le pays. On se joue de nous. Y ap pase nan betiz. Écoute, président Jovenel a montré son incapacité à être un président, à prendre de la hauteur pour être le président, pas de PHTK et des voleurs, mais le président de tous les Haïtiens. Il a choisi d'être le président qui défend le procès, qui empêche le Avan menm ke m prèske pral fini.